m pral ban nou eksperyans mwen fè nan yon gwo otèl Pòtoprens. M te gen pou m te fè yon emisyon, bla, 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 men m poko di kiyès mwen ye, m ap pale. Epi yo di m, bon, fò w bay lè, fò w bay tout bagay. Epi pandan mwen nan lakou an, epi m pral manje, epi li kwa, li di, sa k ap pase w la? M di, wi, se mwen menm ki t ap chat avè w la, e manadjè. Li di, kot ti masè a, ti masè a la? M di, non. Li di, gade, men pran tout lakou a pou fè emisyon, fè tout sa w vle, ou konprann? Epi li di, sa, make sure ke ou salye yo, di ke mwen voye sa. Nou gen anpil, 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 anpil. Ekout, Guy, moun yo renmen nou anpil ansanm. M vrèman wè sa. Gade m rive nan èpòt la, franchman, se yon bagay ekstraòdinè. Ou konnen se premye fwa pandan mwen nan ti maswè a ke m al an Ayiti. M pa t janm Sipèsta, non. M pa t janm Sipèsta, non. Non, sa m vle nou tande, nou Se kounya Sipèsta. E kounya m, tout kote m pa, gade, premye, m ap monte nan yon elevatè, premye parèt m parèt epi gon moun ki di m konsa, e di Guy Wewe konsa, entèl di konsa. Kòman di Guy Wewe rele m? Non, li di, di Guy Wewe, oh, m fè tout tan m Vision 2000 ak Guy Wewe, men ti masè. Mwen monte yon bis, m ap soti nan èpòt la jodi a. Devan yon pakèt moun, wi, li di, li di, mwen sa k ap kraze pou m gad ti masè a, wi, m gade figi Evens avèk Guy Wewe lontan. Ou menm Asazi, oh, li di, kòman, li di bagarèt. M di non, se bigarèt. Li di, e pou bigarèt la m la. Yeah, sa vle di moun yo renmen maryaj la. Guy te panse lwen, Guy se yon vizyonè. Guy panse lwen. Men emisyon gen anpil enpak an Ayiti. Anpil. Non, se Ayiti, wi, nou ye. Ou wè enpak la. Ankò, Ayiti bay. E m ap goumen pou yo ouvè peyi a. Non, Guy fò peyi a ouvri. Pou nou pran ti maswè a epi n al fè yon toune an Ayiti. Guy, n ap kraze sa, paske, gade. Atè plat. Isit la, lè w rive nan yon event, moun yo ba w bèl, bèl akèy, yo renmen w, yo di w a nou kontan. Ayiti a yon lòt bagay. Men wè sa m sot viv Ayiti a la, se Ayisyen wi k renmen Ayisyen parèy yo. Gade sa m sot viv la pou y ap di w, ah, men sa m te renmen w te di, men sa m te renmen nou te di, men tèl bagay, di Evens konsa, kòmsi yo gon mesaj yo ba w pou bay chak moun nan ekip la. E yo tande. Yo tande, yo tande. Gade, si w wè mwen Okap, m potko antre Pòtoprens, men m monte nan Zoom. Epi, m gon moun k ap pale avè m, li di m, m kontan wi, at least m te wè w lòt jou, m di, a genlè manzè Kapwaz pa la, m wè w monte, m wè w monte nan Zoom. Sa vle di, Guy, nou fè yon enpak pozitif nan kominote nou ladann nan, sitou avèk tout sa k ap pase an Ayiti. Gade, wè avèk tout sa k ap pase an Ayiti, pou wè moun yo ap pale w, tout ti detay nou bay nan emisyon la, yo vrèman renmen ekip la, rezilyans lan, m panse nou menm ki gen vwa, fòk nou montre moun sa yo, nou wè yo, nou tande yo, nou konprann kri yo. Wè peyi nou, fòk nou batay pou sa. Pa gen moun k ap pral soti lòt kote pou al chanje peyi nou pou nou. E nou ki gen vwa, ki gen ora, ki pou degaje nou pou nou batay, tande. Moun yo renmen peyi a. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mwen menm sa. Mwen m swete ke lòt moun yo ki nan medya sitou, e moun tou k ap fè emisyon sou TikTok yo konprann ki enfliyans, ki enpak ke yo ka fè. Yo gen, yo genyen, e pa yo ka fè, yo genyen deja. Wi, yo genyen deja. Ki enpak ke sa ap fè a ka fè. Paske yo genyen l deja. Paske lè se lòt mesaj w ap bay lòt kote a, m pa bezwen nan lòt pati a, li gen enpak ke l fè tou. Kit w ap di sa ki bon, kit w ap di sa ki pa bon, li gon kote li rive. E gen yon ti, yon dam, yon pèsonaj ki di m konsa, sa, e ti maswè a, e kou Guy Wewe, ti nèg sa toujou ap panse, ti nèg pa vle fè sa. Yon pèsonaj ki di w sa? Wi, yon pèsonaj, yon dam, li di sa, e kou, ti gason sa toujou ap panse. Bon, menm lè nou ap dòmi, nou reveye n pantan. Yes. Nou pa ka dòmi ankò, non. Non. Nou pa kite rèv yo nan kabann. Nou reveye. Yes. Non, mwen menm, sa fè lè m pral dòmi, fò m mete m nan kondisyon pou m dòmi. Yes. Paske depi m reveye, m pa ka dòmi ankò. M pa ka dòmi ankò paske m ap panse. M ap panse, m ap panse sa m gen pou m fè, randevou pou resevwa, e estrateji, sitou. E lè w byen reveye, lè w byen dòmi, paske, wè, yè swa, pa egzanp, m leve, alò m leve maten a 3 zè, epi m gentan ekri yon gwo pwojè. Yeah. Se sa ki enpòtan. Se sa l ye, se sa l ye. Se sa ki enpòtan. Ou sipoze itilize tan an. TapTap Send pa sispann panse pou ou. Jodi a la, ou ka resevwa lajan w sou kont Unibank dola w ak nenpòt biwo transfè Unitransfer nan tout peyi Dayiti. Download aplikasyon TapTap Send nan sou telefòn ou konnya, kontinye voye lajan bay fanmi w, zanmi w an Ayiti oubyen an Repiblik Dominikèn. Yo ka resevwa l nan Caribe Express pandan y ap itilize kòd pwomo Guy Wewe a pou yo jwenn pou pi piti 10 dola bonis.